Gran bòs la, nou poze, nou fè tout. Pa pwòp e k monte yo. E pa estad? Estad. Yeah. E m ap salye tout e moun dans le nom précieux de Jésus, espesyalman e videyo sa a. E m ap fè l pou tout e yo pa pran pou tout otorite ki an Ayiti e kote tout Ayisyen yo ap soufri la, yo pa kapab ankò, yo rive yon moman kote yo pran yo, yo mete yo yon kote, y ap soufri, yo pa konnen kisa pou yo fè, yo pa ka manje, gouvènman bahameyen an sere yo tout moun sa yo. E tandike menm konsil la yo pa ba li otorizasyon e pou konsil la wè nou ok m konnen prezidan Jovenel videyo sa wap wèy kanmenm wap wèy kanmenm e wap fè tout dilijans ou konprann wap fè tout dilijans so pou pran kontak avèk nasyonzini avèk gwo peyi yo pou gade kòman ou ka vin delivre ayisyen yo nan Bahamas kote yap soufri yap soufri yap viv nan yon eta dezagreyab. E yap viv nan yon eta si lamantab e kote ke videyo sa m kwè e se frè kote tout ayisyen yo kouche la ok yap soufri yo vin rive yon moman yo pa kapab ankò m panse otorite ki nan peyi dayiti ap wè videyo sa epi yap fè yap pran yon dispozisyon e posib pou yo.